Nan 4800 kilomèt pak lavizit lan, genyen kèk espas ki rezève pou gwòt. Nan zòn sa a, w ap jwenn gwòt Sitèn Kasedan, gwòt Talma e Jan Filip, ak Mari Lwiz Bonba elatriye. Espas sa a se nan Sitèn Kasedan, Pak Nasyonal Lavizit. Sitèn Kasedan an se manman ki bay depatman Lwès ak Sidès lavi. Mesye Jean Louis, yon sitwayen ki responsab pak la, te mennen nou vizite gwòt lan. Li antoure ak anpil pye bwa ki gen divès ti zwazo k ap chante lajounen kou lannuit. Avèk tout sa l posede kòm richès, Sitèn Kasedan an gen anpil enpòtans nan zye abitan Segen. Gwòt sa a bay sèvis ak Segen, men se yon kaptaj nou genyen ki se yon patrimwàn pou peyi a. Se yon gwòt ki gen yon istwa patikilye. Selon sa abitan yo fè konnen, nan tan lontan, depi w rive nan zòn sa a, ou te konn tande son kiyè, chodyè, ou menm konn wè simbi ladan. Se yon espas mistik, daprè Jean Louis, ki t ap kase ti mòso pawòl ban nou sou listwa milye sila a. An 1940, te gen yon agwonòm yo te rele agwonòm Gaston. Yo te bati anfas sitèn nan, paske sa se yon kaptaj natirèl li ye, se pa moun ki fè l. An 1940, lè pou yo te deplase avèk dlo sa a, agwonòm sa a, yo te vin kanalize l anndan. Men yo te kanalize dlo sa a ak men, fè kanal, pou yo wè èske dlo a ka rive nan bouk Segen. Epi dlo sa a te vin arive rive vre. Lè dlo a vin rive, yo vin fè yon fòmil, yo mete tiyo, yo fè kaptaj la, epi yo mete tiyo, yo sikile dlo a rive anba. Nan gwòt Sitèn Kasedan an, dlo ap koule san rete. Pandansetan, gen plizyè lòt kote nan peyi a, bagay ki rele dlo a pa egziste ditou.